Nou sou waf Senmak, kote ke n ap gade la, mezanmi, men waf la. Se sou waf la nou ye la, ebyen, nou gade pou nou wè la, nan espas la, nou wè se machin ki sanse la, jan ke n ap gade la, e kèlke materyèl ki yo menm ki la. Men ni mezanmi, èske nou wè genyen bato sou lanmè a? Pa bliye jodi a se mèkredi 31 me 2023. Rimè k ap di ke genyen zam ke jwenn Senmak, ebyen n ap di e se detraktasyon ke y ap fè la, e kote ke pou yo kapab pale de zam ki genyen, nou konnen ke pa gen afè sa, jan ke moun ap gade l la. Men ni, mwen menm Alexandre Pradel ki se prezidan Federasyon Jounalis Latibonit, ebyen nou oblije debake vini pou moun yo kapab asire yo ke pa gen afè zam ki debake sou waf Senmak la. Men ni, pa genyen pyès bato, jan ke nou sanse gade la, se waf Senmak la ke n ap gade la.